Habla español mejor. Sí, sí, tú sabes que mi amigo no habla español. Yo también quiero escuchar, quiero entender lo que están diciendo. Mejor habla en español, de verdad. No, no, mi amigo no habla español. Mi amigo habla solo creole. Kreyòl, kreyòl, kreyòl. Entonces, tú le puedes enseñar. Si, si. Kreyòl, Vouzan, m pa pale. Boulou, manzè. Atèt peta nan deyò. Pa fin kite jaden, kite zannimo. Pa fin kite peyi, men li nan kè mwen. Pa fin kite patri. Mira, les voy a explicar. Lo que van a hacer, van a cambiar este edificio que está aquí, lo van a colocar acá. Y van a cambiar esta, lo van a sacar y lo van a colocar a este lado. ¿Pueden hacer ese trabajo? Pa tande, man. Yo, ou pa tande ki kaka misye di nou la? Pou n pran edifis sa, pou n chanje l nan sa, pou n pran sa, pou n met nan sa. Kaka misye di moun la menm. Di nou la. E ki kaka n t ap di nan machin nan la tou? Poutan l pale kreyòl.